Yo vin pran l. Moun yo vin chèche l. Yo pa bezwen viza li menm. Non, sa pa, sa yo. Nèg sa yo, se nèg sa yo rockstar. San viza. Jimmy deja pale de rockstar, se radote Jimmy ap radote. Nèg sa yo rockstar. San viza, yo vin pran li, ou konprann, eskòte li, wè. Dayè kounye a, selon sa Luckson di m, yo pral fè medikal pou li. Ok. Wè, pou wè si l pa gen kèk vye maladi. Epi, pou kapab al tande l nan tribinal. Wi, pou y al di l men kisa yo repwoche l. Wè, pou y al di l men kisa yo repwoche l. Donk menm sou ki ang nou wè afè Yonyon an, nou menm? Kijan n analize afè Yonyon oubyen èske n ap kite m fè yon kout pye epi aprè nou menm n ap reyaji? Ou mèt frape, wi. Mwen menm mwen wè l sou de ang. Premye ang lan, te gen bri k ap kouri fè konprann ke yo pral asasine Yonyon. Donk kounye a fòk nou al kesyone bri sa kote l sòti. Otorite sa k te rele Lanmò 100 jou a, ki enterè ke l te genyen pou l rele Lanmò 100 jou? Ki enterè l genyen nan bri kouri l te fè lage a? Ebyen, si te gen bri kouri k ap kouri pou fè asasinen m, Patrick Monsignac kounye a l gon gran enterè pou l anpeche asasina a. Li p ap anpeche asasina a lefèt ke l renmen Bob, Bob jènjan, Bob jentlemenn, Bob met gwo pafen. Li rele m pou yon machandiz ke l bay ban m vann pou li, si yo asasinen m, machandiz la ap gate nan men l. Donk, li gen pou devwa fòk li pwoteje m. Sa se premye ang lan. Swa mèt chat la vin dèyè chat la, li pa vle yo touye l pou kapab pwoteje l. Dezyèm ang ke m vin wè li, m vini kounye a sou ang kapèt la, sou ang kotèks la, sou ang papye ijyenik la. Paske ke bèl kapèt la bèl, y ap siye pye sou li kanmenm. E sa fè m toujou di jèn yo, evite pou nou pa kapèt de kikonk. E depi w wè yon moun kòmanse ap sèvi w kòm kapèt, ke se yon fi ou te antre anndan legliz ou marye avè l, ke se yon nèg ou te antre anndan legliz ou marye avè l, depi w wè l rive nan faz kapèt avè w, plas ou pa la. Se swa w tolere l siye pye sou ou nenpòt jan l ye, l te deyò a, vye labou, li siye, sann dife, labou, li sot nan grate pwason, pye l pran nan dlo pwason, l siye. Depi w wè w rive nan etap sa, w sispann moun. Depi w wè w rive nan etap kotèks ki fin itilize, kisa w wè yo fè ak kotèks sa? Medam yo mete l bò tèt yo, mete l bò kabann yo. Se toutan yo poko itilize l. Grenn yo dekachte a, yo fin itilize k fè jounen sou yo a, gade ki rega medam yo ba yo lè yo retire l, lè y ap lage l nan sachè a. Dèfwa e voye yo voye l pou l tonbe nan sachè a tèlman yo pa ka wè l ankò. Li demeplè, li degoutan, li repinyan. Papye ijyenik la, pou w pa pèdi papye a, paske kay la konn gen twòp moun, gon bann moun dezòd, lè yo pran, yo annik al nan twalèt, yo tou sèvi a yon papye nèt. Ou menm lè w bezwen, w pa ka jwenn li, dayè pa dwèt ou w ap fin fè rès la. Donk, ou oblije gen yon papye ijyenik ou mete yon kote sekrè pou moun pa wè. Souvan se anba zorye w ou met papye ijyenik la. Papye ijyenik la menm menm tèlman ou wè l anba zorye w, li panse se yon sipèsta l ye, li panse se yon wòksta l ye, li panse se yon Jimmy Danger l ye. Men poutan, se itilize w poko itilize l. Nou la mesye? M ap swiv wi. Menm papye ijyenik sa k te bò tèt ou a, ou wè lè w fin fè premye pase a? Dèfwa w ap lage, ou vin tèlman degoute l ou pa ka wè. Sa w t ap dòmi avè l, ou t ap respire avè l bò tèt ou, bò figi w la wi. Ou tèlman pa ka wè l, ou tchoup, ou peze bouton epi l ale tchoup. Sa vle di ke lè nèg sa yo ap fè enteresan a zam, mache touye moun pasi pala, achte bèl machin, fè makak, vòlò bay moun, li pa janm fini de jan. Se swa yo eklate kalbas tèt ou, oubyen yo konnen w ka al nan pale anpil, gen anpil dil yo te fè avè w, yo ba w yon sètèn satisfaksyon. Donk, mwen menm, grann kesyon m ap poze tèt mwen, se dezyèm ang lan, poukisa yo pa ale avèk fanm sa k penyen yonyon an? Fanm sa k penyen yonyon, k bay yonyon kout plim sa nan tèt yo, poukisa yo kite fanm sa? E gen kesyònman tou pou yo poze nan penitansye a egalman. E jodi an, ann tou di l jan l ye. Paske mwen m vin di l jan l ye. Li ka yon gason tou, k penyen l. Padon? Li ka yon gason tou. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Donk kounye a, anpil nan patwon yonyon yo, yo pran kou. Misye di m gen nèg, li te konn achte siman pou kay yo, etsetera. Gen fanm nan lapolis la, Yonyon achte machin pou yo. Kounye a, nou pral gade èske Tonton Sam pa sou blòf. Si se chat li l vin chèche, n ap konnen tou. Si se an tèm de kontribisyon pou ede n soti nan sa n ye la, e menm avyon sa pral gen pou l tounen sou sòl la nan jou k ap vini. Paske èske Yonyon vre ki t ap jere lajan sa yo? Ki gwo kòmèsan ki te dèyè Yonyon? Ki gwo senatè ki te dèyè Yonyon? Ki gwo chabrak biznismann ki te dèyè Yonyon? Gwo otorite sa k te rele Lanmò 100 jou pou met plenn nan tèt anba, ki relasyon l ak Yonyon? Èske yo pral bay Yonyon vrèman, kòm ou di se tribinal, posibilite pou Yonyon devwale kèk sekrè? E ki sekrè alò? Kisa Etazini pa t konnen? Kisa Yonyon pral di la Etazini pa t konnen? Ki kote zam yo sòti? Kote minisyon yo sòti? Chak 3 mwa ann Ayiti nou gen karans gaz, pa vre? Nou gen rate gaz? Epi nèg yo fè 3 jou ap tire youn ak lòt san kanpe. Pa janm gen rate katouch. E zam nèf, nèg yo tou nèf. M gon polisye k al nan operasyon Laplèn nan, l di m, Bob, se kounye a m konprann Ayiti. Timoun ki gen ti sapat 25 goud, yo pa vann 25 goud ankò, di m yo gen 20 dola yo vin vann kounye a, sa k te vann 25 goud la. Sapat 25 goud, 30 goud nan pye timoun nan, epi li gen yon zam tou nèf ki koute dè e dè milye dola ameriken. Men il n'est que d'attendre. On attend. M ba nou 3 ang ke m wè kesyon Yonyon an, e kounye a m ap tann Lèzetazini. E se nan aksyon Lèzetazini nou pral konnen si mèt chat la vin pran chat li pou moun pa touye l. Wi, donk, wi, wi. Wi, non, mwen menm, m wè l nan sans ke sa k rive a montre feblès sistèm jidisyè ayisyen an, paske misye pase prèske 8 an nan prizon, donk li pa janm jije. Wè. Non, misye jije, li kondane, kondane a pèpetite. Wi, men kounye a, feblès lan, se ke pandan misye nan prizon an, li vin pi pwisan ke lè l te deyò. Pi fò krim ki fèt yo, se Yonyon ki manevre yo. Wi, sa di li vin pi pwisan ke lè l te deyò. Pandan l nan prizon an. Nan prizon an. Donk, anfèt, pwoblèm nan se nan sistèm kaseral la, se pa lajistis la menm, se nan nivo prizon nou yo li ye. Kòman misye fè nan prizon epi w pwisan nan nivo sa? Sa k pase la? Lanmò pa t enfòme. Ou panse si lanmò te enfòme yo t ap ka la Yonyon? Non, èske se pa enfòme li te enfòme ki fè wè yo t ap fè tout sa? Dayè, li te di w li pral touye 4 milyon moun. Wè. On pale de Lanmò 100 jou. Wi, Lanmò 100 jou, si misye ta mouri. Donk, èske se pa nouvèl la yo te mal ba li? Ah bon, di, Marc Joël, oubyen FBI sa yo te ka al pran yo Kwadèboukè? Mesye, ann pa bay tèt nou manti. Donk, m konprann lapolis la tou, m konprann lapolis nasyonal ki jwe avèk pridans avèk bagay la. Se lè avyon an fin vole yo lage enfòmasyon an. Alòs, mesye, yo gen dwa mal bay enfòmasyon an. Ann klè. Mwen menm, kounye a pa gen anyen k ap etone m nan peyi Lèzetazini aprè sa k pase misyonè sa yo Kwadèboukè. M ba w garanti, si se Kwadèboukè Yonyon te ye, yo pa t ap ka al avè l. E bon, bon m mete w an defi, kèlke minit avan yo al a Yonyon pou te gaye nouvèl la sou rezo sosyo. Wi, bon m ta renmen kèlke minit avan Yonyon moute avyon epi pou n te gaye l sou rezo sosyo. Bon, sa w pral di m la, kisa k pral anpeche Lanmò 100 jou pran ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture avèk ekip li? Nou pa wè konbyen vwayaj lapolis fè nan plèn nan? E aprè? E lè lapolis fin ale? Ti mesye yo ki rantre nan plèn nan, ki vin Kwadèmisyon, Kafou Chada, Bon Repo, etsetera, kote yo sòti? E nan fyèf yo wi yo sòti. Nan tèt Kwadèboukè anwo epi yo vini wi. Alò, alò lè m di sa w ri a, si yo fè l an chat pent an chalkalis, epi aprè kou avyon fin vole yo gaye nouvèl la. Men, si te, le moment où l'action se passe, yo ta di men sa k pral fèt la la kounye a, m ba nou garanti 2 grenn FBI sa pa t ap ka al a Yonyon. Sa se klè mesye. Non men kounye a, se pa ajan yo k al pran l nan prizon, se nan èpòt la msye ke yo ba, yo remèt ajan FBI yo l. Se pa, nan yo menm yo vin nan avyon yo epi lapolis mennen l ba yo. Ou te gen yon pakèt polisye m te wè sou tarmac la. M plis kwè l antre nan konpwomi, m plis kwè l antre nan yon deal. Ou konprann? Li plis antre nan yon deal, li plis antre nan konpwomi. Bon, misye pral pale. E menm jan nan mikwo a la, mwen avè nou, nou si chofe la, zen pete, m ap rale epe, epi depi towo ap parèt nan pòt la, epi tout bagay sispann. Ou konprann? Tout bagay sispann. Tout nèg antre nan koki yo. Non, men se klè li ye. Bagay ki klè. E sa k pral montre nou ke se pa yon deal, Ann ret swiv. Dans les jours à venir, ki pral lòt reyaksyon? Konbyen komèsan ki pral arete? Konbyen gwo patwon ki pral arete? Paske te gen nèg k ap jere otèl pou Yonyon nan plèn nan, gen nèg k ap jere ponp gazolin pou Yonyon, e nou pral wè èske FBI sa yo ap retounen ankò? E lè yo retounen, ak kiyès yo prale? E se lè sa n ap konprann jwèt la. E si l genyen Mwen, m gran timoun mwen menm. Je suis un voyant. Wi. Je suis un spiritualiste. M pa wè bagay la menm jan tout moun wè l. Wè moun ap di, yo, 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 mèt chat la ka vle chat li mouri an fonksyon de sèvis li rann li, vin pran chat li. Mwen tande anpil eskòmòtè ap fè eskonbrit pou tiye chat la, epi pran chat li, l al avèk chat li. Wi. Non. Epi manman l a papa l te lòt bò a tou. La tou pwofite wè fanmi l. Epi nèg politik ki te ap. M ba w garanti, si yo te vle Yonyon pase menm jan avèk Anèl Joseph, yo t ap pwovoke menm sa w wè yo te pwovoke a pou l kouri epi pou yo touye l. Yo pa vle Yonyon mouri menm jan Anèl te mouri a. Se klè. Se klè kou dlo kòk. Wi. Non, m ta pral di ke nèg politik ki te nan ap travay ansanm a Yonyon oubyen Yonyon t ap travay pou yo, Etazini pral gen mwayen nan men l kounye a, ou wè, paske Si l gen volonte, e sa m di w la. Non, lè m di w sa, se pa pou. Si l gen volonte pou ede nou rezoud sa nou ye a. Se pa pou vin pran yo, non. Men l ap genyen l pou manipile yo pi byen. Se pa genyen l, genyen l, kisa l pral fè avè l? Ou di mwens, èske se genyen l pa t genyen yo deja? Se pou manipile yo, li pral genyen, li pral genyen zouti kounye a, ou konprann, pou l fè w fè sa l vle a. Ok. Se pa paske l ap vin pran w, non, men sinon l ap vin pran yon pakèt nèg la deja, monchè. Kòm e konnen yo pa konnen. Donk, Yonyon pandan 8 an nan prizon te dwe hors d'état de nuire. Donk, lè ou wè ki dilijans ki fèt, ki dilijans ki fèt pou vin pran l. Dayè, yo pale de yon demande d'entraide judiciaire ke otorite yo te fè a otorite amerikèn yo. Donk, la, gen de kwa pou nou poze kesyon, èske gen volonte vrèman pou rezoud pwoblèm nan oubyen e fini avèk òganizasyon kriminèl sa a ki se 400 Mawozo, dayè se konsa yo rele l, paske la a, koulye a, èske se Yonyon pou yo te vin pran demand lan, èske l pa ta kapab egzèse nan pi wo, kòmsi nan Non men sa pou di pou lòt bandi k ap tande nou la, piga yo met nan tèt yo farin nan ap vin nan menm sak pou tout moun. Lèzetazini oubyen nan konivans de mèch avèk otorite kriminèl isi yo, yo pa t vle Yonyon mouri. E si Yonyon te mouri menm jan avèk Anèl Joseph, t ap gen twòp revelasyon. Yo vle Yonyon vwayaje. Piga lòt nèg yo panse tou y ap vin pran yo nan avyon fè yo vwayaje tou non. Gen nèg te menm jan avèk Anèl pou yo mouri. Gen nèg se sou pil fatra pou moun al gade, wè foto yo, etsetera. E pa tout moun k ap gen chans avyon an. Wi, epi gen yon zanmi k di m la, èske Yonyon te pi danje ke Lanmò 100 jou ki sou teren an, ki deyò? Wi, se sa m ap di la tou. Epi donk fò nou ta kesyone tèt nou, èske Etazini enterese avèk planifikasyon misyonè l yo k te nan men Lanmò 100 jou an avèk yon nèg ki te deja anba siveyans Leta ke egzekitan yo k ap flannen an? K ap flannen an. A wi, gon bann fasèt. N ap pral kenbe Etazini nan manch la. E nan manch nou pral kenbe l la. E nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. E swit yo. Mwen a swit yo m enterese mwen menm. E nou wè yè nan plèn nan swit a nouvèl ekstradisyon Yonyon an, zòn nan konnen yon jounen tansyon, wè, dayè se te deja reyalite a, men yè gen anpil zam rafal, zam otomatik ki tire aprè nouvèl la, men maten an tou yo aprann nou nan nivo Taba, nan moman n ap pale la, donk te gen 2 tir aprè yon nwit mouvmante plèn nan konnen, Guerrier. Donk, aktyalite a maten an rete nouvèl sa ki konsène yon chèf gang 400 Mawozo ki leve sou teritwa ameriken aprè FBI te rantre vin chèche l depi Penitansye Nasyonal kote l te fèmen depi anviwon 8 lane. Donk, ekstradisyon Yonyon ayè Madi an fè swit ak yon demand dantrèd jidisyè otorite amerikèn yo, donk si n dwe kwè Kòdinasyon Près ak Relasyon Piblik Polis Nasyonal Dayiti a, PNH. Wi, e toujou daprè enstitisyon lapolis lan, Yonyon te genyen dèyè li yon manda entènasyonal tribinal distri Columbia pou konplo ak vyolasyon lwa amerikèn sou refòm kontwòl ekspòtasyon ak kontrebann apati Etazini. Poukisa e dèyè l sèlman? Bon, lè w di. Paske yo konekte l avèk anlèvman misyonè ameriken yo. Men Yonyon te nan prizon. E poukisa e dèyè l sèlman Etazini mete manda sa a? Donk se li yo konsidere petèt kòm chèf gang 400 Yo toujou di se milyonè an ke l ye. E se milyon, kiyès k ap fè jesyon yo? Nan antrèd jidisyè lan, èske se Etazini k ap gen otorite sou milyon sa yo? Oubyen Leta ayisyen ki deja pa ka peye anplwaye l? Bon, sa se dirijan yo ki konnen. Kesyon m nan pètinan. Bon wi, sa se dirijan yo ki konnen. E kanmenm, misye gen de moun l ap kolabore avèk li. Paske m tande nan yon videyo, yon di se yon milyonè l ye. On nèg te pran 700 mil dola l ayisyen, avèk konbyen mil ameriken, l di, sa se yon pise krab. Li di gade sa w pran, w ap fè enteresan. On milyonè m ye. Tandiske, se yon peyi pòv. Se yon peyi pòv nou gen, ki pa ka peye anplwaye l. Ki pa ka peye anplwaye l, nou pa ka alimante enèji nan peyi a, tout twou ego debouche. Donk, antrèd jidisyè sa a, milyon sa yo, kiyès ki pral jere yo? O pwofi de kiyès yo pral ye, milyon sa yo? Ok. Yo di tou se anlèvman epi sekestrasyon kont sitwayen ameriken. Se kèk nan akizasyon ki ap peze sou do chèf gang 400 Mawozo an ki t ap dirije gwoup bandi sa depi kote li fèmen nan prizon an. Daprè PNH, Yon Jan se chèf gang òganizasyon kriminèl sa ki rele 400 Mawozo ki enplike nan divès zak kriminèl tankou asasina, anlèvman, vòl machin, detwi byen prive ak ensandi. N ap raple, bandi 400 Mawozo te kidnape anviwon 17 misyonè kretyen, pami yo yon Kanadyen ak 16 Ameriken, samdi 16 oktòb 2021. E bandi yo te reklame 17 milyon dola pou libere viktim yo. Nan mwa avril 2021, menm gwoup 400 Mawozo sa a te kidnape 10 moun, pami yo 2 relijye fransè ki te pase 20 jou anba men ravisè yo nan komin Kwadèboukè. Donk kounye a nou pral konn kisa k te pase egzakteman. An fonksyon de tout enfòmasyon, les informations autour de cette affaire pleuvaient à grosses gouttes sur Port-au-Prince. W ap pale de liberasyon Wi, wi. Misyonè yo, kòman sa te fèt? Kòman sa te fèt? Donk nou pral konnen kiyès ki te bay kòb. Èske se isit ki te peye pou Lèzetazini? Èske Lèzetazini ap ranbouse nou nan sa y ap pran nan pil avwa milyonè lan genyen an? Donk kounye a fò nou konnen. Anplwaye k pa ka touche jodi a la 6 mwa, 5 mwa, 7 mwa fò n konnen paske lè sa a dola a te ra. Dola a te 24 goud, 24, 25 goud nan peryòd sa a. Pa vre? Wi, wi. Donk si se otorite pa bò isit ki te bay kòb la sou presyon Lèzetazini pou nou konnen èske n ap jwenn kòb sa a pou malere sa yo k ap travay la k gen 6 mwa k ap monte desann li poko ka touche. Tout bagay sa yo enpòtan pou nou konnen. Si gen antrèd, ann fè antrèd la nèt, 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 nèt. E pou yon antrèd makiye. Fòk antrèd la vizib aux yeux aussi de tout le monde. Se enpòtan pou n konnen, pou n gen konn laverite, men nou gen dwa pa konnen tou, paske ameriken yo, jan yo te jere. E m pa kwè n ap janm konnen. Jan ameriken yo te jere kidnapin sa a, donk, yo pa t vle tou bay twòp enfòmasyon sou sa, e jiskaprezan nou toujou pa konnen kòman misyonè yo te fè kidnape yo pandan tout tan sa, pa t janm gen okenn entèvansyon ki te fèt, kontrèman a premye enfòmasyon ki t ap sikile yo. Mentir est une faute grave. Fòk misyonè yo pa chita nan bay manti tou. Paske bagay levanjil n ap preche, fò nou di bagay la kòrèkteman, jan l ye. A pa vin di w dòmi, w reve w bagay, patati patata. M pa konprann bagay sa. Tankou kamarad la di, yo fè fèt pou li, yo ba l gato, met bagay nan bouch li, ou konprann, rad li, yo di li fò l lave, gen dry cleaning anndan, m pa t konn sa. Ou konprann? Lè w ap gade piblisite kamarad sa avèk misyonè yo, se 2 gouden ak 50 santim wi. Se tonton palmis. Zanmi an di e 3 fwa pa jou l manje. Bon, ou wè moun sa yo k ap kouri lizò bagay la, si yo te ka rive nan lanmò 100 jou a, li t ap bon pou yo paske misye di gen dry cleaning anndan. Misye di 3 fwa pa jou. Misye di fèt li, li poko menm leve, gato gentan aliye. Bon, finalman sa n ap fè a peyi a, di m non. Misye di se pi bon kote pou yo kidnape w. Si w wè yo kidnape w, epa ou wè epa Kwadèboukè a la avè w chire. Misye di si l fè 2 semèn anndan an, fanmi l pa t ap konnen l non. Li e wouj l ap ret wouj. Li di l pa sèvi a krèm non, e pa krèm nèg yo l pran non. Se rete l rete l wè. Kèl poupoutri! Kote vye zanmi sa a? De ki zanmi w ap pale la a? Ah, bay moun tèt yo non mèt. Ou wè m pa renmen, m pa wè. Lè m di nou se yon vwayan m ye, n a wè sa. Dayè moun nan move moun, depi w annik gade l, m di w move moun, e fini. Pa bezwen pral nan gad pou wè non. Yo konn mennen m al lè m piti ap manyen ti granmoun pou di kiyès ki lougawou nan zòn nan. 6 an, 7 an m genyen. Depi m di w lougawou e fini. Ou kwè sa? Mwen tèt cho non men. Nou pa vle ban m respè a, fèk gade nou. Un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Ou konprann? M pa t gentan di nou nou an danje. Ah ah. Si m pa kouri retire nou an danje la, nou pa t nan kouri. De kisa l ap pale la? M pèdi. Moun ki pou konprann, konprann. M pèdi mwen. Sèl nou k pa konprann. Wi, sa se klè. Yon met zèl, yon al fè wout li. Wi, yon vole. Moun yo vin pran li. Yo vin pran l. Moun yo vin chèche l. Yon pa.